Sak pase tout moun, non m se Dorem frè m, sa ka fèt? Yo, jodi a nou pral pale d'un sijè enpòtan ki se yon grenn bagay sèlman kap detwi aparans ou. Sa rive m, epi tou menn, sa motive m pou m ka fè videyo a. Sa enspire m. Sèlman grenn bagay ki ap gate aparans ou menn, se lè w pa dòmi. M pral pote anpil bagay pou ou lè w pa dòmi menn, tout tenten li ka fò menn, ki just ap blaze aparans ou. Sa rive m yè swa menn, m pa vrèman dòmi, epi tou m di kèt, fò m fè yon videyo sou sa. Premye bagay ki ka rive w, si w pa dòmi menn, si w se yon nèg ki renmen pran grès, pa egzanp la, si w se yon nèg ki gwo ki renmen pran grès, si w pa dòmi frè m, m garanti w bagay sa ap fè w pran plis grès. To kòtizòl ou ap monte e bagay sa, si l monte, w ap gen anpil chans pou w ka pran grès. Dezyèm bagay menn, lè w pa dòmi l fè w, w ap wè sèk nwa anba je w. Bagay sa fè w pa atiran e si ou ta renmen gen yon bèl po, fò w dòmi pou w pa gen twòp sèk nwa, pou w pa parèt fatige. Otomatikman ou pa dòmi, je w vin fon, ou gen sèk nwa, yo, sa pa atiran ditou. Twazyèm bagay menn, po w vin lèd, figi w vin lèd, ou blaze menn. Yo, sa raz, lè w fè anpil nwit ou pa dòmi toutan, toutan, toutan se konsa, m garanti w bagay la pa tèlman bon pou ou. Epi tou, se sa moun ap gade an premye. Menm si w fre, menm si w abiye yon jan, depi figi w blaze, ou manke dòmi, tout moun ap wè sa. Ou ap manke yon vibe man, ou pap gen yon enèji pozitif, yo, w ap just raz. Kidonk man, dòmi an vrèman enpòtan. Jan w wè m di w lan, li ban anpil pwoblèm po, so li enpòtan pou w ka byen dòmi, pou po w ka rejenere trè byen, pou evite mak nwa anba je w, pou w pa parèt twò fatige. Kidonk, pou po w ka byen rejenere, fò w ka dòmi. Se lè w gen yon bon somèy, w ap ka gen yon bèl po. Pou nèg ki toujou ap mande m kòman pou m fè pou m ka gen bèl po, sa ladann tou. Men, m ap fè plis videyo sou po. Katriyèm bagay la fò menn, ou pa gen enèji. Ok? Ou pa gen pasyon pou reyalize rèv ou. Ou pa motive menn. Yo, lè w pa dòmi menn, ou pa anvi fè anyen. E batay m ap batay la menn. Èske w konprann? M ap batay, m di, fò m fè videyo sa kanmenm, epi tou m pa fè erè sa, aswè a la m pral dòmi depi a 9 è, 10 è, eksetera. Dòmi vrèman enpòtan. Ou p ap gen enèji pou w ka regle afè w. Tanpri souple menn, fòk ou dòmi paske m bezwen w fokis sou rèv ou. Ou konn sa deja, se objektif nimewo 1 m, dòmi menn pou w ka kase dan rèv ou demen maten. Nimewo 5, misk ou retresi. Sa k fè sa menn? Lè w ap fè spò si w manke dòmi ou p ap janm ka gwo nèg. Ok? Òmòn ou yo menn, yo sekrete, tankou la, yo lage òmòn de kwasans. Tankou la, lè w dòmi, kòman m ka di sa? Lè w dòmi, kò w lage òmòn de kwasans. Òmòn de kwasans se yonn nan bagay ki pou fè mis ou vin pi gwo. Mis yo, fib yo vin pi rejenere. But, si w pa dòmi, ou p ap janm ka gwosi jan w ta renmen gwosi an. Nou pa remake ke lè timoun dòmi anpil, lè yon moun dòmi, w ap wè l vin pi wo, li vin pi bèl, li vin gwo. Se vrèman enpòtan menn. Dòmi an enpòtan anpil, anpil. Sizyèm bagay pa dòmi a fò menn, li ba w bouton. Setyèm bagay la fò menn, se sèvo tèt anba. Franchman, lè w pa dòmi konsa, sèvo agoch, li adwat, eksetera, ou tankou yon moun ki just egare. Menm jan ak tout pati nan kò, sèvo bezwen repo. E pi bon fason pou sèvo a repoze, yon bagay ki toujou ap travay, se lè w ap dòmi. Frè m, li vrèman enpòtan. Somèy la vrèman enpòtan. Please, m te pran sa a la légère, but kounya, an fè videyo sa pou m mete m on track, epi tou pou tout bagay ok. Lè sèvo a pa repoze, ou pa gen ide. Ok, ou p ap ka fè, ou p ap ka ekri videyo. Ou menm nan si w gen yon pwojè, ou p ap gen ide, ou p ap kreyatif. Kidonk menn, pran sa bonè. Dòmi menn. Minimòm 6 è de tan pa jou. Maksimòm 8 è de tan. Se te Dorem menn. Si w nouvo menn, m rele Dorem, m just ap ede gason nan tout sans. Stil, fitness, tout bagay m konnen ki ka ede w menn. Abòne, pataje avèk yon frè w, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Peace!